Bonswa, n ap salye tout moun. Non pa m se Abel Moïse. Kòm nou konnen, Vizyon Pwogresis gen tout yon seri de emisyon live ke nou lanse sou Facebook, sou WhatsApp, sou diferan rezo medya. Nan kad sa, n ap pwofite okazyon sa pou nou salye tout zanmi ki branche sou rezo Vizyon Pwogresis WhatsApp. N ap salye SOD, Solidarité des Haïtiens de la Diaspora. N ap salye Alyans Sitwayèn de Franklin Geffroy. E n ap salye tout manm Vizyon Pwogresis ki branche Ayiti, Chili, Brezil, toupatou nan dyaspora. Mwen m panse live sa n ap fè a la, se yon live espesyal, yon okazyon espesyal ki se nan kad selebrasyon oubyen komemorasyon 215 an de kreyasyon drapo a. Nan kad sa, Vizyon Pwogresis te lanse yon aktivite de refleksyon yè 18 me, kote nan yon live nou te fè, moun yo ka toujou kontakte, ale sou rezo Vizyon Pwogresis WhatsApp, sou rezo Vizyon Pwogresis Facebook. N ap wè yon live espesyal nou te fè sou 18 me, men nan kad kontinite live yo, nan kad sa a, nou rann nou kont ke aktivite ke Vizyon Pwogresis te fè 18 me a, se te yon aktivite ki te ekstrèmeman pozitif an tèm de bilan. Nan kad sa a, Vizyon Pwogresis lanse de lòt pèspektiv. Lè n ap pale de lòt pèspektiv, pa bliye tout rankont n ap fè yo, se nan kad mobilizasyon pou n arive a 16, 17, 18 novanm 2018. Nan kad sa a, nou gen pèspektiv ke nou lanse pou 28, 29 jiyè. E lè m pale de yon emisyon espesyal, se paske nou gen, nan kad aktivite 18 me nou te lanse, nou te gen yon seri de zanmi ki soti toupatou nan dyaspora a. Nou te gen envite espesyal ki te soti Ayiti e ke nou genyen bò kote nou la a, John Vaillant, John Moïse, ki se yon envite espesyal, ki se yon atis angaje ki te patisipe ansanm avèk nou nan kad aktivite mobilizasyon ke Vizyon Pwogresis lanse nan dyaspora a, nan kad kote n ap chèche yon enèji popilè pou pèmèt mas yo soti nan sitiyasyon deksplwatasyon, dominasyon a outrans ke boujwazi konpradò a, ke enperyalis la ap fè sou yo. Nan kad sa a, kisa k esplike prezans ou menm nan Miami nan aktivite Vizyon Pwogresis? Bon, e jan nou di an, se ke nou menm nou nan dinamik yon lòt peyi. Si nan dinamik yon lòt peyi, fòk nou pataje lide nou, fòk nou makònen avèk de lòt pwogresis ki gen enèji toujou pou bay peyi a lespwa. Sa vle, depi Vizyon Pwogresis ap fè yon aktivite, John Vaillant fè devwa l pou l la, paske nanm Ayiti a, fò nanm Ayiti a la. Bon, nan kad sa, e bon, kòm m konnen ke ou te patisipe nan aktivite 18 me a, e nan ki objektif, ki objektif ou panse Vizyon Pwogresis ap pouswiv avèk tout mobilizasyon sa yo? Bon, gen aspè politik la ki fondamantal, paske se politik ki mete peyi a nan eta sa a, se politik ki pou retire Ayiti nan eta li a tou. Se ke nan sans sa a, nou panse ke politik la enpòtan, men si nou mete, rajoute kesyon kiltirèl, kesyon nanm peyi a, kesyon idantite peyi a, l ap ranfòse. Paske pou peyi a pran lòt direksyon, fòk pratik politik yo chanje, fòk travay ke sa n ap gen kòm pwojè a fè fò l diferan de travay de nèg ki pa renmen peyi a, ki responsab peyi a, k ap fè politik nan peyi a fè kounye a la, fòk li chanje. Men nou konnen nannan kiltirèl la, fò l kenbe nanm peyi a pou l kapab yon peyi reyèl avèk tout nanm li, pou l kapab yon lòt peyi. Nan kad sa a, n ap raple moun yo n ap gade emisyon Vizyon Pwogresis ki son nou aktyèlman la a, ansanm avèk Palto Vanyan, ki se yon atis angaje ki te soti Ayiti pou vin pote solidarite l, pote kole nan kad yon ansanm de mobilizasyon ke nou lanse nan Vizyon Pwogresis. Lè nou pale de mobilizasyon, nou genyen 16, 17, 18 novanm 2018, kote Vizyon Pwogresis ap òganize yon aktivite nan Miami, kote yon bann moun nan dyaspora deja mobilize, kòm nou te ka wè sa yè nan aktivite, nou ka toujou tcheke Vizyon Pwogresis sou WhatsApp, tcheke Vizyon Pwogresis sou Facebook pou nou ka gen plis enfòmasyon pa rapò a moun ki te deplase, ki te vin nan rankont ki te fèt yè 18 me. Nan kad sa, mwen m panse Vizyon Pwogresis gen yon pèspektiv. E pèspektiv la se lanse yon refleksyon, yon deba kritik pa rapò a sitiyasyon peyi Dayiti. Kòm m konnen Vizyon Pwogresis tou gen yon aktivite ke yo lanse 28, 29 jiyè 2018 nan kad pou nou kapab selebre memwa e tout moun ki te tonbe nan batay kont debakman, nou konnen, bon, pou n ap raple moun yo, 28, 29 jiyè 1915, se debakman blan meriken nan peyi Dayiti. Nan kad sa, gon seri de militan pwogresis, militan revolisyonè, tankou Benoît Batraville, tankou Chalmay Peralt, tan e tan dot militan ki te tonbe nan batay sa a. E nou menm nan Vizyon Pwogresis, nou deside pou nou komemore memwa tout moun ki te tonbe nan kad batay kont okipasyon peyi a. Tankou jodi a la, gen de moun k ap fè demagoji, nou konnen peyi a okipe. Nou soti nan minista, nou tonbe nan minijis. Nou vle pozisyone nou klè nou menm nan nivo Vizyon Pwogresis pou nou di nou kont okipasyon peyi a sou kèlkeswa fòm nan. Nan kad sa, kisa 28, 29 jiyè reprezante pou ou an 1915, lè blan te debake nan peyi a? Bon, se sa, se depi epòk sa tou ke pwojè peyi a tou kanpe. Se sa k fè nou menm fò n fè de aktivite pou n lave san moun sa yo ki tonbe a. Pou n lave san ke okipan sa yo te pote pou nou an. E pou n lave san yo, fò n fè de aktivite an memwa yo. E pou n moutre ke lòt moun yo ke se de Ayisyen menm jan avèk yo ki te mete grenn, ki te vin goumen kont lokipan. Yo menm tou se de moun menm jan avèk moun sa yo, yo gon devwa pou yo lave san moun yo, pou yo siye san moun yo. E se nan aktivite sa yo pou nou kòmanse reflechi avèk pèspektiv la, epi pou fen novanm nan pou nou kòmanse panse lòt peyi sa. N ap fin siye san an nan mwad jiyè a, epi kounye a fen novanm nan pou nou gade kòman n ap bay peyi a lòt direksyon. Antouka, n ap kontinye avèk emisyon an. Nou vle raple tout moun k ap gade emisyon an la, e se emisyon Vizyon Pwogresis. Kòm nou konnen Vizyon Pwogresis se yon nouvèl konsepsyon, se yon nouvèl fason de voir et de faire de la politique. Nou se de moun ki pwogresis, nou pou avansman, nou pou devlopman peyi Dayiti nan diferan lòt domèn. Nou vle raple moun yo nan kad aktivite ke nou lanse 16, 17, 18 novanm 2018, nou gen yon tèks doryantasyon ki defini gran liy, gran oryantasyon ideyolojik Vizyon Pwogresis, men ki defini yon kad tou pa rapò a 16, 17, 18 novanm. Avan nou arive a 16, 18 novanm, nou raple moun yo pwochen aktivite ke Vizyon Pwogresis ap gen pou l fè. N ap gen pou nou fè, pou nou òganize 28, 29 jiyè 2018, on joune de refleksyon kote n ap gen pou nou ekspoze an memwa tout konbatan, tout militan revolisyonè ki t ap batay kont lokipan. Nan kad sa a, m panse ke se pèspektiv Vizyon Pwogresis. An nou retounen nan kesyon 18 me, paske jodi a se 19 me, e ke n ap pwofite okazyon sa a pou nou, tout Ayisyen k ap tande nou nan dyaspora, tout Ayisyen k ap tande nou an Ayiti, nan non Vizyon Pwogresis, nou vle di moun yo, bòn fèt drapo, e se nan okazyon aktivite fèt drapo a menm ki fè ke n ap òganize live sa a, ki fè ke nou gen zanmi nou, Vanyan ki ansanm avèk nou, Palto Vanyan. Nan kad sa, nou vle swete moun yo bòn fèt drapo. Nan kad sa, Vanyan, e ke prezans ou la nan Miami pou sipòte Vizyon Pwogresis. Kisa moun yo ka atann de 16, 17, 18 novanm? Ki objektif menm Vizyon Pwogresis ap pousuiv atravè 16, 17, 18 novanm 2018? Bon, 16, 17, 18 novanm nan se yon gran kongrè, yon gran kongrè dè konbatan, dè konbatan nan tout filyè, nan filyè politik yo, nan filyè sosyal e ekonomik avèk kiltirèl. Se tout resous sa yo nou genyen kòm moun ki pwogresis ki pral met tèt yo ansanm pou n kòmanse jete baz pou n kapab konstwi yon zouti pou pote yon lòt pwojè pou peyi a. E se sa k fè nou menm nou vin bay tout nannan nou nan konstriksyon sa a, se ke se lansman, se lansman konstriksyon jete baz pou lespwa. E se premye kongrè lespwa a, 16, 17, 18 novanm nan avèk Vizyon Pwogresis. Pwogresis tout kote, konbatan tout kote, nan tout mond lan, an Ayiti, tout rekwen an Ayiti ap vini pou nou kòmanse pale, pale, gade je nan je, e kounye a la pou ansanm pou nou jete baz pou konstwi pwojè lavi, pwojè separe, pwojè pataj la. Si m vle raple moun yo, sa vle di mwen m panse se yon randevou a ne pa rate. E yonn nan bagay ki te kenbe, poukisa nou lanse 16, 17, 18 novanm, se ke nou menm o Vizyon Pwogresis nou gon konsta ke nou fè. Ki konsta nou fè? Si n ap gade sitiyasyon sosyo-ekonomik peyi Dayiti, sitiyasyon e mizè, kote nou gon jenès ki demisyone, ki ale an Chili, an Brezil, fatra toupatou, sitiyasyon ekonomik peyi a difisil, nou deja gon defisi bidjetè prè de 15 a 20 milya de goud. Sa vle di sitiyasyon mas yo ekstrèmeman difisil. Nan kad sa mwen m panse nesesite yon lòt enèji. E nou menm nou fè yon konsta, lè nou fè yon konsta, nou wè majorite moun ann Ayiti ap dòmi. Ou pa ka gen de moun k ap fè gagòt anndan peyi a, de moun k ap aplike yon pwojè antipopilè, epi w ap gade pèp la k ap dòmi. Nan kad sa, nou menm nan Vizyon Pwogresis, n ap chèche yon enèji nouvèl. Pa konsekan, nou vle anonse moun k ap gade yo la, Vizyon Pwogresis pa apateni a yon pati politik. Nou pa, nou se yon mouvman lib, otonòm, endepandan k ap chèche yon enèji pou batay kont eksplwatasyon, kont dominasyon mas yo. Pa konsekan, nou endepandan. Nou otonòm, nou pa lye a yon pati politik, nou pa lye a yon òganizasyon, nou toujou defini liy nou. Nou se yon òganizasyon ki lib, otonòm, endepandan, k ap kore kan popilè a, k ap kore kan mas yo. Nan kad sa, nou panse ke konstwi kan pèp la, e sa fè nou menm nan larechèch yon altènativ. Lè n ap pale de yon altènativ, yon altènativ popilè, pwogresis, nasyonal. Nan kad sa, m panse ke si gen de moun ki enterese pou nan batay ke n ap pale pou ranfòse kan pèp la, nou ka toujou ale sou website Vision Progressiste, nou ka toujou rele nou nan 786 277 02 36, 786 277 02 36. Kounye a la, avèk soso medya yo, avèk WhatsApp, tout moun ki genyen, m panse ke nou ka toujou, paske nou gon modòd nou lanse, tout moun ki sanble, ann rasanble pou nou pote kole, pou nou fè solidarite. Paske ann Ayiti, lè n ap gade, se pou yon atant daltènativ, non. Gon ijans menm pou gon altènativ popilè, pwogresis, fas a yon pouvwa k ap aplike yon pwojè antipopilè. Sa vle di ke mwen m panse ke nou pa vle Nou rive nan lè la pou nou fèmen live la. Nan kad sa, m panse ke nou vle remèsye tout moun ki te deplase pou te vin nan rankont Vizyon Pwogresis ap òganize 18 me, de moun ke nou te chwazi, nou te seleksyone, de potansyèl, de moun ki konsyan, fòk sitiyasyon an chanje. Nan kad sa, tout moun ki te soti Ayiti, tout moun ki te soti New York, tout moun ki te soti Orlando pou te vin.